Hi guys, sa k ap fèt? Byenvni chanèl Money Fasil la. Jodi a m fè videyo sa, m ka montre w kòman pou fè kòb ak yon nouvo aplikasyon sou telefòn ou. Si se premye fwa w gen chans tonbe chanèl la, pa bliye abòne, kòmante, epi nou pral antre nan sijè prensipal la. Ann ale. W ap ouvè aplikasyon an, aplikasyon an se Premiz. M ap ouvri li. Lè w ouvri aplikasyon an, se konsa l prezante. Aplikasyon sa, ki jan l bay kòb? Li ba w yon nonb de ankèt pou patisipe nan ankèt yo. Apre sa, ou reponn kesyon yo epi y ap ba ou pwen. Pa egzanp la, jan nou ka wè a la, li mete adrès la. Li ka di w al nan tèl makèt, ou prale w ap pran, w ap fè foto pou kèk pwodui, l ap ba w non pwodui a, w ap chèche pwodui a, ou prale. Epi lè w fin fè foto pwodui a, ou voye l sou li, apre sa, apre yon jou, y ap di w èske ankèt la, ou fè l byen. Depi w fè l byen, y ap ba ou pwen an. Jan ke w ap gade a la, wè sa e 4 dola. Si m ale nan makèt sa la, m fè foto sa yo mande m nan, pwodui yo mande m nan, m fè l, y ap ban mwen pwen an nòmal. Y ap ban mwen 4 dola nòmal. 18 dola, li gon pakèt ankèt. Tankou sa yo la, sa tankou bagay entènèt la la, sa yo di m si m achte bagay kote yo vann pou, yo vann bagay a manje, food, an liy, m gen dwa achte li epi m fè foto tikèt la, epi sa, y ap ban mwen pwen pou sa. Jan ke w ap gade a la, lè w fin achte bagay la, y ap ba ou, y ap ba ou fich la, lè w jwenn fich la, apre sa, w ap ka touche avèk li. Tankou ankèt sa la, sa y bagay sou entènèt, y ap mande m enfòmasyon sou entènèt la, anndan kay la. Sa yo mande m nan, m pa konnen byen. M te fè foto entènèt la konsa. Sa m di w la, m voye l ale. Y ap mande m nimewo, yon pakèt bagay, mwen m pa konn nimewo a. E sa fè m pa tou rantre li. Men w ap fè sa, w ap rantre bagay entènèt ou, y ap ba ou pwen avèk li. Se yon aplikasyon ki vrèman, vrèman bon. M gen, sou lòt telefòn nan, m prèske gen kòb yo mande a. Sou telefòn sa, se 3 dola m gen. Lòt la, m gen 4 dola sou li. M ap kite link la nan deskripsyon videyo a pou nou. Si w pase pa link mwen an pou ka, y ap ba ou 50 santim dola. Y ap ba w 50 cents. Jan ke w ap gade a la, wè li gen PayPal, 10 dola w ap ka touche sou PayPal, avèk li gen PayPal, Coinbase, li gen Payeer tou. Se 3 fason sa w ka touche sou li. Epi, y ap ba w pwen tou pou lè w envite zanmi w. La m pral reponn kesyon pou yo ka ban mwen pwen. M ap klike sou map. Lè w rive la, e la w ap jwenn tout bagay yo nèt. Kòd mwen. Jan ke w ap gade a la. Li gen vrèman, vrèman gran pakèt òf. Sèlman, w ap mache a pye yon long de distans pou w ale nan makèt la. Gen makèt la ki lwen. W ap sèlman antre ladan sa, tankou makèt sa la, li ba w lokalizasyon kot makèt la ye, pou w ap mache w ale, lè w rive w ap fè foto pwodui a, epi y ap ba ou pwen. M ta renmen pou nou pase pa link mwen an pou m ka fè 10 dola pou m ka touche sou PayPal. Mèsi ak ou menm ki gade videyo a jiska lafen. Abòne ak chanèl la pou w ka ankouraje travay la. Nou kanpe la, n ap kwaze nan lòt videyo.